Bonjou, bonswa tout moun ki ap swiv mwen an dirèk sou Facebook, kèlkeswa kote ou ye atravè lemond. Enben, yè, non, avan yè, mwen te fè on pòs sou Facebook avan yè swa, kote mwen te pale de on ensidan ki te rive nan lokalite ki rele Lopino, kote gen on loray ki tonbe, gen 2 moun ki te mouri sou plas, epi te gen 4 moun, men selon dènyè enfòmasyon, se 6 moun ki rive blese nan lokalite sa a. Dam sa ke n ap gade a, se youn nan sivivan pa rapò a loray ki te tonbe a. Li, li menm rive lopital Sentantwàn aswè a, jan mwen te anonse sou paj mwen aprè midi an, kote li te pran anbilans pou antre Jeremi pa rapò a ka l nesesite. Enben, li nan lopital Sentantwàn Jeremi an, e fòk nou di, gen 5 lòt moun ki rete nan Lopino. Lopino a, se yon seksyon, se yon lokalite ki sou wout Ginode, Ginode ki sou komin Jeremi, se pa Lopino ki sou Fon Kochon an. Moun sa yo, yo pran anpil tan pou yo rive Dayè, Dayè ki se yon lòt espas, oudimwen yon espas ki sou seksyon kominal sa ki se Ginode, kote dam sa soti a, li pran prè de 8 èdtan pou mache pou rive nan vil Dayè lan. E pa gen aksè a veyikil, pa ka rive lan zòn sa, kòmsi transpò la, li nètman enposib. Mwen menm, mwen te fè kontak avèk Air Ambulance pou yo te vini al pran rès moun yo. Malerezman, poko gen mwayen pou ke Air Ambulance al pran rès moun yo, paske pa gen, an tèm de kote pou elikoptè a poze, pa gen, se o nivo de Dayè pou elikoptè a vini pou l ka pran moun yo. Men distans kote moun yo ap soti a, li vrèman rekile. Kòm etan done mwen te pale avèk doktè Boutros ki te sou dam nan depi yè o nivo de Dayè, enben ki te anonse mwen jodi a, e Maniz Apolon ap rive Jeremi aswè a. Enben aswè a vrèman, li lopital Sentantwàn nan, n ap gade li sou sewòm. Enben, e nou konnen ka sa yo, se de ka kòmsi nou pran a kè, se de ka ke nou deside mete tout nou menm pou pèmèt ke vrèman, e li, moun yo jwenn sipò. Kòm li menm, nou konnen nan sitiyasyon li a, li gen dwa pa ka pale twòp, men, n ap pral jis pran de mo lan men li, paske konnen gen fòt doulè, e li se yon manman ki gen 3 timoun, gen youn nan timoun yo ki a bazaj, ki gen 6 mwa, e papa a al dèyè timoun sa a nan lokalite Lopino a pou desann Jeremi avèk li. Nou pa konn konbe jou li ka pran avèk timoun sa a pou ka pèmèt ke timoun sa a jwenn tete, paske se yon timoun ki ap pran tete, selon sa yo pataje avèk nou. E vrèman se yon sitiyasyon ki trè konplike. Pataje live lan, pataje live lan e Maniz pral fè yon ti pale tou piti paske nou konnen vrèman li pa ka pale e li esplike depi, ann di depi maten, sitiyasyon trè konplike pou li, menm manje li poko ka manje paske lè yo soti nan distans kote yo soti an, yo kite tout bagay yo, se youn nan pi gwo pwoblèm ke li gen la. Li rive lopital la, Dominique anfòm e li rive lopital la kounye a, swivi yo ap fèt e nou menm n ap gade kòman nou ka non sèlman sipòte li e sipòte bebe ke li gen ki gen 6 mwa. Manis, èske w ka esplike, menm lè nou pa pral pran anpil tan, ou ka esplike sa ki rive a? Èske nou te yon kote kòmsi lan yon kay, epi loray la annik tonbe, li tonbe sou kay la, oubyen nou te lan yon espas ki pa t gen kay? Kòman sa te pase? Ou ka pale? Kòman sa te pase? Nou te lan gadyè. Nou te lan yon gadyè. Te gen yon pyebwa bò gadyè a. Te gen yon pyebwa bò gadyè a. Lapli ap tonbe kounye a, li vin antre, antre bò gadyè a. Mwen gade m wè eklè epi yon sis tonbe. Yon sis tonbe a, de mouri, de nou kat. Kounye a, mwen menm, yo tou deplase avè m, nou soti, pa nou soti pa konn. Sa vle di ou menm, kòmsi nou kat te menm kote, epi eklè a fèt, loray la tonbe, de moun mouri sou plas. De moun sou plas. Epi nou kat. Gen senti youn ki kase. Gen senti youn ki kase? Men nou menm nou te gen, bon, moun yo gentan wè imaj ou, ou menm pa w la se nan lestomak ou blese nèt. Wi, lestomak. Mwen gen yon bebe. Ou gen yon bebe? 6 mwa. 6 mwa. M veye chèche men m pa konnen a kilè y ap vin avè l, menm kòb m pa kite. Bon, distans lan vrèman. Bon, li gen yon lòt timoun ki malad. Distans. Remi, se ap plis toujou. Vrèman, se yon sitiyasyon ki konplike. De tout fason, Manis, nou p ap kenbe l twòp. Nou konnen li lopital la. Li esplike sa ki pase a pa rapò a tout moun ki tande enfòmasyon an. Nou konnen plizyè medya nan kapital lan bay enfòmasyon sa a. E mwen menm, Mwen te poste li sou Facebook e otomatikman mwen te vin konnen l. Enben, Maniz, li se youn nan sivivan yo ki lopital la e n ap pral gade kisa ki ka fèt pou li menm. E bon, Bondye deja ap sove lavi li deja. Li deja fè 2 sware dayè anvan ke l rive lopital Sentantwàn Jeremi. Sa vle di Bondye gen plan pa l pou Maniz, menm lè sitiyasyon konplike pou li. Jan mwen di a, li bezwen sipò paske li gen yon timoun ki gen 6 mwa, sa ka rive ke l pa ka bay timoun nan tete pandan li lopital la la. Li pral bezwen lèt pou timoun nan. Yo al dèyè timoun nan pou vini avèk li Jeremi, men nou poko konnen konbe tan sa ka pran. Moun ki vle ba l sipò, ki vle sipòte li, anben nou konnen paj mwen an disponib pou sa. Jis fè kontak avèk mwen epi mwen m ap fè swivi avèk li, m ap fè l pale avèk nou. Vrèman se yon sitiyasyon ki trè konplike. Nou konnen e jan de dosye sa yo nou toujou pran yo a kè e tout moun ki gen pwoblèm sa yo, enben avèk ou menm, sipò ou menm kòm fanatik, enben se travay lan sa, se pèmèt ke moun yo vrèman jwenn mwayen pou yo non sèlman siviv, men vrèman se yon ka ki vrèman, vrèman konplike pou Maniz Appolon, li menm ki lopital Sentantwàn Jeremi an apre loray la fin tonbe, enben li menm li se youn nan sivivan yo Bondye epanye. Nou tande sa l sot di talè a. 2 moun, gen 4 moun ki te ansanm. Lè loray la tonbe a, gen 2 moun ki mouri sou plas. Youn ladan senti l bloke, li menm se lan lestomak eklè a. Bon, m pa konnen, kòm m poko wè kote yon loray tonbe, men m pa konn si se eklè a ki fann. Nou te wè foto a sou Facebook yè, enben kote lestomak la fann plizyè kote, tout anba tete l fann. Antoulèka, se sa kòm sitiyasyon. N ap kenbe li, n ap kenbe li menm jan n kenbe plizyè moun pandan semèn sa yo, moun ki te viktim nan tranblemanndetè la. Enben, nou menm, nou pran chaj pou ke nou kenbe Manis Appolon pou jiskaske l kite lopital la, n ap toujou voye je sou li. Men fòk nou di, n ap voye je, n ap fè kontak avèk otorite sanitè yo, men an tèm de mwayen, nou pa gen mwayen, se ou menm fanatik ki pou pote sipò pou ke li achte lèt, si gen de medikaman pou l achte, se ou menm ki pou ba li jan w konn abitye fè l la. Mèsi tout moun, nou p ap kenbe w twòp paske li pa ka pale, e nou deja konn enfòmasyon yo deja, enfòmasyon an sou tout medya e lè rezo sosyo, enben li se youn nan sivivan yo ankò yon fwa. Mèsi tout moun, epi pou moun ki vle fè kontak avèk li, rele mwen, epi m ap ka fè n pale avèk li, rele m nan 36 20 33 49, 36 20 33 49, depi nou rele mwen, oubyen pa videyo WhatsApp, pa kòl WhatsApp oubyen m pa konnen jan nou vle a, epi mwen m ap ka fè nou pale avèk li pou nou fè swivi avèk li, si n gen de pwomès ke n ap fè li, enben mwen disponib pou li, pou ke nou ka ede li vrèman nan sitiyasyon konplike ke li ye la. Li lopital la, aswè a l pral pase premye nwit li nan lopital Sentantwàn Jeremi. Mèsi tout moun, kontinye pataje live lan epi kite kòmantè, epi n ap al reponn kòmantè yo apre pou Maniz Appolon.